E ke se yon gwoup gang ki met tèt yo ansanm. Jan yo di an, gang yo ap konstitiye tèt yo an federasyon. G9 an Fanmi e Alye pa yon gwoup gang. G9 an Fanmi e Alye se yon estrikti, jan m toujou di an, ki gen yon ekip jenn gason, ki gen yon ekip jenn fanm, ki chwazi met tèt yo ansanm e ke ki di jamè pli jamè geto yo pa gen dwa janm goumen antre yo. Jamè pli jamè, fòk dyaspora yo kapab antre vin envesti nan peyi a. Dyaspora yo k ap tande m la, fòk nou patisipe nan nouvèl Ayiti sa. Yon lòt vizyon ke nou gen pou Ayiti a, fòk nou patisipe ladan l. Rezon, yo toujou itilize dyaspora yo, e dyaspora yo k voye peye kay pou fanmi Ayiti, se dyaspora yo k voye kòb manje, se dyaspora yo k peye lekòl, se dyaspora yo ki antèman, e dyaspora yo k kominyon. An un mot, se dyaspora yo k fè tout bagay. Men pa kont, yo prive nou de yon pakèt dwa. Tankou yon pakèt dwa ke nou pa genyen nan peyi a. Gen seri de pòs yo prive nou. Manti, se yon fason yo konnen ke nou fè pati de gwoup moun, jan nou toujou di an, ki ka chanje peyi sa. Paske, jan m toujou eksplike l lan, se nèg ki nan geto yo, sa nou rele bandi, sa nou rele gang yo, melanje avèk dyaspora yo jodi a, ki ka bay yon lòt Ayiti. Mezanmi, m ap mande pou tout moun, an jeneral, Ayisyen, ann sipòte G9 an Fanmi e Alye. Yon mouvman ki la, ki ap goumen pou gen lapè nan tout geto yo. Yon mouvman ki la pou nou pa janm tire kout bal antre nou ankò. E m ap tou anonse, byen ke gon voice k ap sikile e ke nou tande l deja. Nou ap anonse ke Izo 5 segond, Manno 5 segond fè pati de G9 an Fanmi e Alye. E n ap mande pou Leta peyi a, pou nou pran responsablite nou, pou nou voye bako lodè, pou nou voye kamyon al netwaye Bisantnè a, al netwaye antre Vilaj de Dye. Jodi a m panse ke n ap fè zam yo bèbè nan geto yo. E fò lapolis la fè yon gwo jefò e ke pou nou fè zam yo bèbè. Paske n ap remake e pa pou granmesi ke gen dosye m p ap antre ladan l, pa egzanp. Paske gen twòp manti ki fèt. M toujou nan yon blende. M pa janm pa nan yon blende. M fè 14 an nan lapolis nasyonal Dayiti, depi lè mwen menm mwen revoke, m poko janm konnen m moute yon machin lapolis nan vi m. Depi lè m revoke. Chak jou tande Babekyou te anndan yon blende, Ti Jinyò te anndan yon blende, Iska te anndan yon blende. Men pèsonn moun pa janm gen prèv de sa y ap di an. Se jis moun nan rete y ap voye moute. E yo konnen trè byen sa y ap di a e manti. Men m ap di nou se byen konte mal kalkile, G9 an Fanmi e Alye, nou p ap pran presyon. Moun ki panse l ap fè nou pè e nou mal jwe. G9 an Fanmi e Alye pral kote l bezwen. Ki kote nou bezwen? Nou bezwen on lè, on Ayiti, pou 2, 3 zè di maten pou on jenn gason ap leve l pral travay. Se lè sa travay li kòmanse. N ap goumen pou on lòt Ayiti, lè nèg la vin envesti la, l fè on biznis, lè gen emet yo, lè gen manifestasyon, lè gen twoub politik yo, pou biznis nèg sa l konnen l p ap boule. N ap goumen pou on lòt Ayiti, kote ke moun p ap janm kidnape moun nan peyi sa ankò pou di se Vilaj de Dye l ye. Izo, ranmase pye w paske w fè pati de G9 an Fanmi e Alye. E m apresye w pou senserite w. Ti Lapli, ou fè pati de G9 an Fanmi e Alye, mwen apresye w pou senserite w. Ou toujou gen lekouraj pou di men sa k te konn fèt e men pou ki rezon l te konn fèt. Mwen menm m p ap sèvi m kòm avoka pou m defann ou, men sèl sa nou ka di nou menm nan G9 an Fanmi e Alye, depi yon nèg ou fè pati de G9 an Fanmi e Alye, bagay ki rele vòlè, bagay ki rele kidnaping, bagay ki rele tiye moun pou kòb, bagay ki rele nèg k ap fè kadejak nan geto yo, fòk nou divòse a bagay sa yo. Fòk nou goumen pou peyi a reprann vi, dyaspora yo, retounen, sispann plenyen. Nou t ap plenyen, nou t ap di ke se paske pa gen sekirite ki fè nou pa tounen. Jodi a geto yo fè tout zam bèbè. Se yon fason pou nou menm dyaspora nou pou nou kapab vin envesti, paske lè yon dyaspora ouvri yon biznis e ke li bay 5 moun travay, e kòmsi li te bay 25 moun travay. Nou menm ki la antanke jounalis nou konn sa pi byen pase m. Lè yon grenn nèg ap travay nan yon fanmi, si fanmi an gen 5 moun nan kay la, 5 moun sa yo sanse sou kont li, paske lè l touche, si l gen ti frè fò l peye lekòl, fò l bay manje, fò l fè seri de bagay nan kay lan. Sa vle di fòk nou bay peyi a yon chans pou dyaspora yo kapab vin envesti. Moun ki pè yo, moun ki pè G9 an Fanmi e Alye, moun ki pa konprann poukisa G9 an Fanmi e Alye pran nesans. G9 an Fanmi e Alye pran nesans, jan m di an, pou Ayiti rale yon lòt souf. Misyon G9 an Fanmi e Alye, ke l te Krisla, ke l te Ti Lapli, ke l te Ezekyèl, ke l te Izo, ke l te Iska, ke l te Matyas, ke l te tout nèg G9 an Fanmi e Alye yo, ke m p ap site tout, paske gen alye la, e ke pou dè rezon byen espesifik nou chwazi pa site non yo. Men yo konnen trè byen yo ke yo se yon pakèt alye si e ke nou kapab konte sou yo. E G9 an Fanmi Alye pa gen gang ladan l. N ap repete l ankò. Paske nèg n ap rele gang jodi yo, se yo n konn vin rele militan, se yo n konn vin rele lidè, se yo n konn vin di sòlda, e yo n konn vin di revolisyonè, lè nou bezwen yo itilize geto a pou nou, pou nou fè dezòd, lè nou bezwen yo itilize geto a pou nou, pou vote. Jodi a, geto yo pran desten yo an men, e gen seri de nèg nan peyi a ki pa ka itilize G9 an fanmi e alye. Se sa k fè yo di se yon estrikti k ap travay pou gouvènman. E nou menm nou konnen trè byen, moun k ap pale a pa janm kache men pou l voye wòch. M ap voye wòch la, m parèt, m voye l. E paske misye toujou site non m, m ap site non w tou, paske peyi a pa pou ou sèlman, Mèt André Michel. Mèt André Michel, e pa sèl ou menm ki pitit Desalin, peyi a pa pou ou sèlman. Paske lè w ap pale w site non m, mwen menm ban m site non w. An 2004, m te gen 27 an, Mèt André Michel. Ou te fè pati de gwoup 77 ki te vin avèk nouvo kontra sosyal ki te goumen, ki te jete Jean Bertrand Aristide. Sa m ap di a Izo p ap konnen l nan Vilaj de Dye paske Izo gen 22 zan. Mwen menm m te gen 27 an lè mouvman sa a te vini, Izo te gen 2 zan ou 4 an li menm. Kot nouvo kontra sosyal nou te ofri pèp la, kote l Mèt André Michel? Paske lè nou t ap kapote Jean Bertrand Aristide, lè nou t ap fè mouvman, met twoup politik, sa w wè m ap denonse, e li n te fè an 2004. Met pèp la nan lari, bay geto yo lajan, pou mache kraze, brize, boule bagay moun pou nou, jiskaske n voye Aristide ale. Nou te di lè Aristide ale, nou pral gen bon lojman sosyo. Nou te di lè Aristide ale, n ap gen bon lopital. Nou te di lè Aristide ale, pèp la pral ka manje. Menm jan jodi a nou di lè Jovenel ale, pèp la pral gen bon lojman sosyo, pèp la pral ka manje. Nou konnen trè byen e manti n ap fè. Paske pitit ou yo kote yo ye Etazini an, ou bezwen vin pi rich pou vòlè kòb peyi a pou voye ba yo. Nou viv de sistèm nan, paske politik la, ou wè, nou pa viv de metye nou, nou viv de politik la, nou viv de sistèm nan. Jodi a geto yo, jan m ap di nèg ki nan geto yo, nou se yon ekip bèf nou ye. Politisyen yo se yon ekip timoun yo ye. Bèf yo pa konn fòs yo, yo kite timoun ap mennen yo. Jodi a, bèf yo vin konn fòs yo, pa gen timoun k ap mennen nou ankò. Goumen Jenèf an fanmi alye, m ap wè si Gran Ravin p ap gen yon bon lopital. N ap wè si anndan Site Solèy p ap gen bon lekòl pwofesyonèl. N ap wè si anndan Lasalin p ap gen bon lojman sosyo. Jan nou di la, se yon revolisyon k demare e nou pa ka kanpe l. Sa w wè n ap fè la, traktasyon sa yo, met non moun nan rapò. E mwen bliye di nou sa. Plede fè manti, plede revoke yon pakèt polisye nan move kondisyon. Enben, depi yon polisye yo revoke w, depi e pa pou kidnaping, e pa pou tiye moun, e pa pou bagay sal yo revoke w, rejwenn Jenèf an fanmi. Tout polisye ki revoke, se abi yo fè nou, rejwenn Jenèf an fanmi. Paske Jenèf an fanmi se yon estrikti ki la pou nou pwomouvwa chanjman nan peyi a. Rèv pa nou se wè yon lòt Ayiti. E yon lòt fwa ankò m ap remèsye nou e pou deplasman ke nou fè pou nou vin la e ke kote nou ap ba nou opòtinite pou fè mond lan antye konnen kisa k ap pase nan peyi a, pou fè mond lan antye konnen ke yon gwoup de moun ki pa vle chanjman. Paske jodi a m panse nou ta dwe kontan nou wè Ti Lapli ak Krisla pa nan goumen. Non, nou p ap kontan. Paske rapò nou yo tou ekri. Se annik met non. Tout rapò yo tou ekri deja. Se non yo poko jwenn pou met sou yo. Jodi a n panse Krisla ta pral antre Gran Ravin pou n te di Krisla fè masak. Nou panse ke Ezekyèl ta pral antre Vilaj de Dye pou nou di Ezekyèl fè masak. Jodi a Ezekyèl avèk Izo se 2 frè k met tèt yo ansanm. Pa gen kout bal k ap tire anba ankò. Ti Lapli avèk Krisla e 2 frè k met tèt yo ansanm. Pa gen kout bal k ap tire sou Lasalin nan Ti Jinyò avèk Mikanò ankò. Jodi a tout zam yo bèbè, se pou nou ka pèmèt geto yo reprann vi. M la, m disponib e dispoze e ke m ap tann kesyon yo. E premye minis lan di konsa. Gen anpil moun ki rete kwè ke estrikti G9 lan se yon estrikti politik ki pou e pa k ap tranche pou chèf leta. E anpil politisyen rete kwè sa tou. E kisa ki pa politik nan lavi? Politik fèt tout kote, politik fèt anndan lakay ou. W ap viv a madanm a pitit ou se politik li ye. Wi G9 an fanmi se yon estrikti politik li ye. E politik n ap fè paske n ap fè politik pou geto yo gen lamanjay ladan yo. N ap fè politik pou geto yo gen lopital. M ap fè politik pou Dèlma 2, lakay mwen, pou moun yo sispann twalèt nan sachè pou ap jete nan kanal òfelen an. E politik, e lè nèg la pa gen kontwòl ou, lè nèg la pa gen kle w, l ap atribye w a nenpòt moun. Tout moun k ap di G9 an fanmi ap travay pou gouvènman, ap travay pou Jovenel Moïse, se paske jounen jodi a yo pa ka di, e Mikanò, met moun w ap Jeremi yo deyò. Non. Jodi a Mikanò a G9 an fanmi ap di mesye, lè lapli tonbe, moun yo ap dòmi menm kote a bèt, nou pral fè yon manifestasyon, n ap bloke pou Leta vin kire kanal yo, pou Leta vin konstwi kay pou nou. Lè sa G9 an fanmi ap pran lari, epi kounye a n ap fè mouvman kont Jovenel pou nou jwenn sa n bezwen nan geto yo. Men nou pa pral fè mouvman kont Jovenel pou nèg kontinye voye kòb bay madanm yo a pitit yo nan peyi etranje. G9 an fanmi, n ap repete l 1 milyon fwa, 100 fwa, toutotan ke nou jwenn opòtinite pou nou repete l. Nou p ap travay pou gouvènman, nou p ap travay pou Jovenel. E m te di l ankò, gen seri de mouvman la ki poko fèt nan peyi a, se paske jan w di a e politik n ap fè, n p ap fè moun kado. Pa gen moun nou pral fè kado la, panse paske n ap di bagay sa yo sou G9 an fanmi e alye, manyen youn manyen tout. Hen, fò toujou met sa, lè n di G9 an fanmi e alye, piga nou janm bliye met manyen youn manyen tout la. Paske se sa k fè fòs nou. Depi w manyen nou youn, w ap goumen a nou tout, w ap oblije manyen nou tout. G9 an fanmi pa gen anyen pou l wè a gouvènman, frè pa m. G9 an Fanmi se yon estrikti peyi k ap goumen pou peyi. E premye minis lan te nan yon konferans de près te di konsa ke G9 an Fanmi e alye yo te reyini akoz yo fèb. E ou menm antanke minis jistis lan, ou menm antanke ou fè pati de G9 an Fanmi, kisa w ka di nou konsa? E G9 an Fanmi e alye respekte otorite peyi a. Minis jistis lan se yon otorite e tout moun konnen ke otorite vyen de Dye. E Bondye ki mete w chèf. M p ap antre nan yon tak o tak avèk minis jistis lan ki di G9 an Fanmi e paske l fèb ki fè li reyini. G9 an Fanmi fèb? Si G9 an Fanmi te fèb, pa t ap gen tout tole sa? Wè tole k ap fèt sou G9 an Fanmi? E paske nou fò monchè. E ke m pa pral reponn chèf la, se yon chèf ki pale. Enben chèf nou fèb. Yon chèf ou yo di nou fèb, nou fèb. De tout fason, menm minis jistis la, li trete w nan konferans de près de ravèt, li trete w kòm voryen, e l menm di w te mèt antre nan vant manman w, l ap arete w pou l mete w sou lè verou. E ankò m ap di menm, m ap bay menm repons lan. Se yon otorite ki pale. Men sof ke ou wè lejète nan sa yon chèf ap di. E l ap difisil pou yon minis jistis ameriken trete yon sitwayen ameriken de ravèt. L ap difisil pou yon minis fransè, yon minis jistis fransè ap trete yon fransè de voryen. E jodi a m panse se yon lejète, se yon eka de langaj misye fè. E pou afè arete m nan, depi lè m antre nan lapolis, anndan gen izolman. Lè w fè yon bagay yo mete w nan izolman, yo montre w ke ou ka pran prizon, m ka pran prizon nenpòt lè. M ka pran prizon nenpòt lè, men jan m di a m p ap antre nan tak o tak avèk otorite ki pale. Men jodi a, sa k fè yo konn trete nou ravèt, se paske nou konn goumen antre nou. Sa k fè nou yo konn trete nou ravèt, se paske nou youn konn ap tiye lòt. Jodi a nou p ap janm, nou youn p ap tiye lòt ankò, nou tout met tèt nou ansanm. Ou p ap janm jwenn opòtinite pou trete nou ravèt ankò, paske goumen n ap fè a se yon goumen peyi, e jan mwen di l la revolisyon an demare, nou pa ka kanpe l. M p ap antre nan tak o tak avèk yon otorite peyi m ki di yon pawòl. Babekyou, di nou non pou listwa e pou laverite, ki vrè objektif G9 la? Epi di nou non, èske CNDDR li menm li pale ansanm avèk G9 an Fanmi? E nou pale avèk Dorcéna Jean Rebel anpil. E se youn nan moun e ke mwen menm mwen estime Dorcéna Jean Rebel fè anpil travay e ke pou l pasifye peyi a. Men se domaj, petèt m pa konnen, m pa nan koulwa CNDDR, m pa konn mòd de fonksyonman yo, m pa konnen poukisa, men gen bagay misye te gen volonte pou l fèt ki pa t janm rive fèt. Se volonte l te gen pou l fè seri de bagay li pa ka fè yo e ke nou menm jodi a nou rann nou kont ke nou met tèt nou ansanm. E ke e pa fèb nou fèb ki fè nou met tèt nou ansanm. E paske nou fò anpil, nou vin konsyan de fòs nou pou nou nou di n ap met tèt nou ansanm pou gen bagay ki pa rive nou. E vrè objektif G9 an Fanmi e Alye, se sa m sot repete la yo. Objektif nou se goumen pou Dèlma 2, pou moun yo pa twalèt nan sachè voye nan kanal yo ankò. Objektif G9 an Fanmi e Alye, manyen youn manyen tout, se goumen pou moun k ap viv Nouyòk, Ayisyen ki gen 20 tan, Ayisyen ki gen 30 an, ki gen 25 an, depi yo nan dyaspora, k ap pase mizè, k fin bay san yo, petèt ki gen yon 40, yon 50 mil dola, ki ta vin ouvri yon ti biznis la, jan m di a, pou bay moun travay, e ke moun sa yo pè vin nan peyi a pou ensekirite, jodi a, G9 an Fanmi e Alye ap fè yon jan pou nou pasifye peyi a. Gen moun ki panse nan Lwès n ap rete. M pa gentan pale a Odma. Menm a Odma nou pale, e m poko pale a Ti Mepri, men m gen m pale a Ti Mepri trè byento, paske nou pral gade pou nou wè kòman nou ta fè Odma a Ti Mepri sispann fè zam yo chante pou yo met tèt yo ansanm pou fè Latibonit reprann lavi. Objektif G9 an Fanmi e Alye se pasifye peyi a pou dyaspora yo ka tounen pou yo vin envesti. Èske gen posiblite pou Gabriel fè pati de G9? E kesyon sa m chwazi pa reponn li pou yon rezon byen detèmine. Ou sot di tout ansyen polisye depi yo pat mete yo deyò pou vòlò, pou kidnaping, wap yo kapab rejwenn G9 la. Èske G9 la gon biwo deja? Kòman ansyen polisye sa yo fè rejwenn nou? G9 an Fanmi gen pou l gen biwo l, G9 an Fanmi gen pou l gen papye legal li, G9 an Fanmi alye manyen tout, manyen youn manyen tout, gen pou l gen tout afè l. Nou gen pou n gen biwo nou, nou gen pou nou gen baz nou kote pou jwenn tout nèg G9 an Fanmi alye, paske se politik n ap fè. G9 an Fanmi se yon estrikti politik li ye. Yon estrikti sosyal, men ki ap fè anpil politik. E, kòman m ta eksplike w sa la? Kontak pou ansyen polisye yo. Hein? Pou ansyen polisye yo. Pa gen ansyen polisye non, pou polisye, pa konn gen ansyen polisye. Ou polisye pou lavi. Paske depi ou te fè pati de enstitisyon an, kòman m ta di w, se yon polisye ki pa an fonksyon, ou pa al travay, leta pa ba w chèk la ankò. Men fòmasyon, sa w gen nan tèt ou a, li la pou lavi. Laprèv an è byen grand. Se fòmasyon wi lapolis te ban mwen ki pèmèt m ap fè, ki pèmèt m ap fè sa m ap fè a la. M gen fòmasyon an medyasyon konfli. Al mande tout polisye si lè yo akademi yo pa fè medyasyon konfli avè yo. M gade kisa ki divize Ezekyèl avèk Izo. M gade kisa ki divize Kris la avèk Ti Lapli, epi nou tout sa k divize nou yo, ann mete yo de kote. Kounye a, tout sa ki ka rasanble nou. Ou renmen Ayiti anpil? Wi. Ti Lapli renmen Ayiti, Kris la renmen Ayiti, Izo renmen Ayiti, Ezekyèl renmen Ayiti. Epi mesye, si nou renmen Ayiti, nou ka met tèt nou ansanm. Nou ka met tèt nou ansanm pou nou bay geto a yon lòt chans, pou nou bay peyi a yon lòt chans. Hein? Nou tout ki la nou gen avi de rechèch politik dèyè nou. Ebyen fòk nou goumen kounye a pou menm avi politik de rechèch sa pou politik la retire l dèyè nou. Ok, mwen se Jean Luckens, mwen sot Anacaona. Ou pale anpil sou dosye Jenèf an Fanmi kote ke ou di Jenèf an Fanmi se yon estrikti politik. Èske a lavni, èske swa ou menm oubyen yon lòt manm kapab ale patisipe nan eleksyon k ap fèt nan peyi a? E se youn nan bagay ki toujou kraze tout estrikti k monte nan peyi a. E apre yon ti tan nèg la panse kòmsi fòk li senatè, fòk li depite vwa pou l ta vin prezidan. Se yon dwa konstitisyon peyi an ba nou. Nou ka kandida nenpòt lè. Men goumen k ap fèt jodi a, li pa yon goumen pou nou al nan eleksyon. Goumen k ap fèt jodi a se yon goumen peyi. Mwen plis kwè m ap itil Jenèf an fanmi kote m ye la ke si m al kandida pou depite. Paske si m vin kandida pou depite, gen bagay m ap denonse la m p ap ka denonse l. Strikti santi, strikti konwonpi ki gen nan peyi a, ti gwoup fanmi ki kenbe peyi a an otaj, ti gwoup nèg ki viv de politik, ti gwoup moun k ap kraze peyi sa. Se pa Izo, e pa Ezekyèl, e pa Jenèf an fanmi, e pa Geto k kraze peyi a. Se yon sistèm santi, yon sistèm konwonpi ki pran peyi sa an otaj. M panse ke Jenèf an fanmi se yon strikti politik, sosyal politik. Men Jenèf an fanmi, a lavni, pral deside yon pakèt bagay nan peyi sa. Pou le moman nou poko nan faz kote ke pou nou konnen si n ap kandida oubyen si nou p ap kandida. Babekyou, di nou non, èske depi lè G9 an fanmi e alye fòme, èske gen moun nan gouvènman oubyen prezidan Jovenel li kontakte nou deja pou l ta gon chita pale ansanm avè nou? Oubyen premye minis lan? Kòm li konn di l konn pale avèk Izo, li konn pale avèk Manno, tout lòt yo. E petèt premye minis lan pale a Izo, men m pa janm gen chans pale a moun konsa nan lavi m. E m pa kwè kòmsi se yon otorite premye minis lan ye. Si premye minis lan ta rele m nan telefòn, m ap koube m byen ba pou m pale avèk otorite peyi m. E m p ap janm di nenpòt bagay de otorite peyi an. Paske se, jan m te di an, se Bondye ki met chèf. Nèg yo e chèf peyi a yo ye. M pa gen pou m di anyen mal de yo. Eske Jenèf an fanmi pa gen relasyon a Jovenel non mesye? Gen de nèg nan Jenèf an fanmi. Mwen menm m te konn tande lè Jenèf an fanmi potko sa l ye jodi an la. Gen de nèg nan Jenèf an fanmi kòmsi ki pa danse kole avèk bagay pouvwa sa n ap pale la menm. Jenèf an fanmi pa janm nan relasyon avèk Jovenel Moïse. Jenèf an fanmi e alye manyen youn manyen tout pa gen anyen pou nou wè a gouvènman. E jiska prezan nou met tèt nou ansanm la, n ap fè batay peyi, poko gon moun nan gouvènman k kontakte nou. E nou pa kwè batay n ap fè a tou se pou moun nan gouvènman kontakte nou. Ban m pran egzanp avè w. E èske nou al nan lopital Chansrèl, n al eseye wè direktè lopital Chansrèl la, matènite Esaïe Jeanty, pou l di nou lopital sa depi kilè l te fèmen, gras a Jenèf an fanmi e alye manyen youn manyen tout li ouvri. Jodi a pase kafou aviyasyon, al devan lopital la n ap wè wotè pil fatra yo. E nou nan gouvènman epi n pa ka annik fè demach pou n gen kamyon, nou gen bakolodè pou n fè retire yo. Chak jou nou denonse sa nan radyo, men gad eta kafou aviyasyon. M pa menm bezwen pale pawòl kouran menm paske lè w ap pase anba la, lavi ta gentan reprann wi. Sa k fè lavi pa reprann? Depi l fè setè, uitè, anba fènwa koulan. Sa vle di, si nou te nan gouvènman m panse nou t ap gen otorite e ke pou nou mande seri de bagay. Nou pa fè pati de gouvènman, pa gen moun nan gouvènman ki konn pale avè nou. Prezidan Jovenel Moïse pa janm pran kontak avè nou. E jan m di l la ankò, le jou prezidan Jovenel Moïse ta rele yon nèg nan Jenèf an fanmi, n ap twò kontan chita pale avè l, paske se prezidan peyi nou l ye, nou dwe l respè, nou dwe otorite peyi nou anpil respè. Kisa ki esplike sa pandan n ap fè lapè epi ensekirite ap ogmante? E gon gwoup moun ki gen kle ensekirite a nan men yo. Men nou menm nan Jenèf an fanmi e alye n ap goumen pou yon grenn bagay. Pou yo pa janm di men yo kidnape yon moun se Vilaj de Dye, se nan youn nan katye Jenèf an fanmi ap dirije yo e ke yo sere moun sa yo. N ap goumen pou pa janm gon moun nan sid ki gon kamyon diri, yon kamyon sik li sot achte, epi lè l rive sou Bisantnè a pou tande yo pran l, yo antre yon kote avè l. Gen kèlke dyaspora ki mande ki garanti G9 ka ba yo pou yo antre anndan peyi an lib e libè pou yo vin vake avèk okipasyon yo. E nou pa Bondye. Nou pa Bondye. Nou pa pral di moun nan si l antre la yon epeng ti tèt pap pike, pap pike l. Paske konn gen zak ki konn ap fèt nan peyi a, se zak familyal yo ye. Konn gen moun ki konn ap antre nan peyi a ak viktim, se pwòp fanmi yo ki konn aranje yo avèk seri de moun pou fè yo viktim. Men sepandan, nou menm pou kont pa nou, nou ka temwanye sa. Di m ki dènye fwa n tande yon kout bal tire sou Bisantnè a? Ki dènye fwa n tande nan twazyèm avni te gen yon kout bal ki t ap tire? Sa fè kèk jou wi nou pa tande sa. Depi lè Jenèf an Fanmi e Alye fòme, gen yon pakèt katye popilè kote ki gen repitasyon, ki konn cho, nou wè katye sa yo pa gen goumen ladan yo. Dyaspora yo, m ap repete nou sa 100 fwa. E mwen kwè nan nou. E mwen toujou di l, san dyaspora Ayiti p ap janm ka ni chanje ni devlope. Garanti nou genyen, Jenèf an Fanmi ap goumen pou peyi a gen sekirite, pou nou kapab antre vin envesti pou bay peyi sa yon lòt souf. Mwen se Edouard Fridner pou Infoscoop Haïti. Barbecue, m gen 2 kesyon pou ou. Premye kesyon an, ki estrikti ke nou gen anndan Jenèf an Fanmi e resous? Èske nou jwenn nan sipò e nan men sektè prive a? Paske si n ap Èske nou jwenn sipò? Nan men sektè prive a, si n ap fonksyone fòk nou manje, fòk nou benyen, piske nou pa gen anplwa nan men nou ke nou kapab di chak mwa ke n ap touche. Ki sipò ke nou jwenn? E nou pa jwenn sipò nan men moun nan sektè prive, men nou jwenn anpil sipò, ke l te Babekyou, ke l te Ti Lapli, ke l te Krisla, ke l te Izo, ke l te Ezekyèl, ke l te Iska, nou jwenn anpil sipò nan men dyaspora yo. Paske tout Jenèf an fanmi e alye, nan tout zòn sa yo gen yon ekip moun ki se dyaspora ki te sòti nan zòn sa yo. Gen dyaspora se moun Site Solèy li ye, ki renmen sa k ap fèt la e ke ki ka voye fè yon jès avèk Iska. E gen dyaspora se moun twazyèm avni, moun katriyèm avni li ye, gen dyaspora se moun Gran Ravin, gen dyaspora se moun Vilaj de Dye. Si Jenèf an fanmi gen yon moun k ap sipòte li dyaspora, e mwen menm kote m chita la, manje m bwè m se dyaspora. E Jenèf an fanmi pa gen okenn lajan nou resevwa nan men sektè prive. E m panse tou, nan Jenèf an fanmi e alye nou pral pran anpil prekosyon pou nou pa nan pran lajan nan men moun. Paske e ki finans kòmand? Depi nèg la ap ba w kòb, li gen otorite sou ou, menm lè l ap fè tenten ou p ap ka denonse l. Se poutèt sa nou pran distans nou avèk anpil moun pou vin pa pot lajan nan Jenèf an fanmi e alye vin la, manyen youn manyen tout pou lè w fè yon tenten pou nou ka korije tenten an. Èske nou tout gen menm ideyoloji piske nou konnen gen o nonb de 7 baz ki fonksyone antre nou? Nou tout gen menm ideyoloji pou nou ale menm kote? E tout moun pa ka gen menm ideyoloji, men nou tout ka gen menm pwen komen. E m ka wè bagay yo wouj, Izo wè l nwa. Men sepandan mwen menm a Izo nou gen de bagay, nou gen yon grenn bagay an komen. Kisa n ap fè pou nou pèmèt Ayiti respire? Ayiti, pou sa n ap toujou ka met tèt nou ansanm. Menm lè ideyoloji yo pa menm, menm lè nou pa wè bagay yo sou menm ang, menm lè nou pa konprann bagay yo menm jan. Men, lefè ke nou konnen misyon nou, se met tèt nou ansanm pou nou chanje Ayiti, e m panse sa ap pèmèt ke nou toujou rete konekte, nou toujou rete soude pou Jenèf an fanmi e alye pa janm divize. Babekyou, nou prale sou yon lòt ang. Antanke pòtpawòl G9, e gen gouvènman an fè sòti yon dekrè la. Anndan l, li pale de masi madi, li pale de kouzen ansanm avèk kouzin kapab renmen. Kijan bagay sa li menm antanke pòtpawòl G9 li rive sou ou? E kesyon sa m pap antre ladan l, men sèl sa m ap di, m ap ba w yon repons pèsonèl. Repons m ap bay la pa konsène G9 an fanmi e alye manyen youn manyen tout. Repons m ap bay la sa se konsène Jimmy Cherizier Babekyou pèsonèlman. Mwen respekte tout moun pou oryantasyon seksyèl ou. Tout moun gen dwa fè sa yo vle kò moun nan pou li, li lib pou l fè sa l vle avè l. Mwen menm, e gen yon seri de pratik ke m pa pran plezi m ladan yo, gen seri de pratik m pap janm ankouraje. Men pa kont si yon moun chwazi fè l tou mwen menm m pa la pou m kritike moun, m pa Bondye, m pa plase pou m jije moun. E m chwazi pa antre nan sijè sa pou yon rezon byen detèmine. Kidonk Babekyou mouvman G9 lan se pou sove Ayiti, retire l kote l ye an pou tout moun ka E jan mouvman an di an, jan NR a di yo pa ka respire, jan moun nwa yo ap di yo pa ka respire a, ou menm ou nan peyi a lò ou wè w pa ka respire pa vre? Ki dènye fwa nou wè kouran lakay nou? Ki dènye fwa nou sonje ke n te gen sekirite nan peyi sa? Ki dènye fwa nou sou sèn entènasyonal la nou wè yo te pran Ayiti byen? Sa vle di peyi Dayiti pa ka respire. Jodi a Jenèf an fanmi e alye manyen youn manyen tout, se yon strikti ki kanpe pou pèmèt Ayiti respire. Se sa n ap chache. Jenèf an fanmi pa pou gouvènman, li pa pou opozisyon, li pa pou sektè prive. Jenèf an fanmi se pou tout pitit peyi Dayiti ki renmen Ayiti, ki vle peyi a chanje, ou fè pati. Nou menm ki la nou fè pati de Jenèf an fanmi. Nou bezwen peyi a chanje, ou bezwen lè w fin travay, lè w ka antre lakay ou, ouvè ti frijidè w, pran yon ji w bwè. Konbyen nan nou la lè n fin travay ki ka annik parèt lakay nou, nou ouvè frijidè nou, nou pran yon ti ji nou bwè. Yo pa ba nou sa yo, sa yo vin liks pou nou. Bagay nan lòt peyi ki se seri de ti bezwen kòmsi detay yo ye, moun pa bay. Mwen pou moun k ap viv nan gran peyi, yon ji, yon dlo, yon lèt pa yon liks pou li. Men jodi a yo fè manje tounen liks pou nou. Jodi a Jenèf an fanmi ap goumen pou anndan geto yo pou manje pa liks pou nou. Èske Jenèf an fanmi pou dezameman jeneral? E kesyon sa se yon kesyon ki pèplèks lè nou pale de dezameman. E Jenèf an fanmi pou tout sa k ap bon pou peyi a. Men pa kont, chak bagay gen lè yo. Ou wè nan moman la, Jenèf an fanmi poko nan pawòl dezameman. Jenèf an fanmi e alye manyen youn manyen tout, nou nan faz kote ke nou ap pran konsyans e ke nou tout se Ayisyen nou ye pou nou pa goumen ansanm. Jenèf an fanmi e alye manyen youn manyen tout, nou nan faz kote ke nou di tèt nou, pou dat n ap goumen antre nou, pou dat Ti Lapli ap goumen ak Kris la, kisa twazyèm avni benefisye? Kot bon lopital ki gen nan twazyèm avni? Jodi a nou nan faz pou nou pran konsyans antre nou pou nou pa goumen e l'avenir dira le reste, lè nou rive nan faz pou dezameman n ap pale de dezameman. Mèsi anpil. E m panse se mwen ki pou remèsye nou. E ankò yon fwa, m ap di chak grenn jounalis ki te fè deplasman, mèsi anpil pou prezans nou. E mèsi paske nou ede Jenèf an fanmi e alye e manyen youn manyen tout, vann imaj li. Mèsi paske n ap fè lemond antye konnen vrè reyalite, vrè objektif Jenèf an fanmi e alye ke moun ap eseye atribiye a gouvènman e ke fè kwè se pou Jovenel n ap travay. E n ap repete sa on milyon fwa. Tout moun ki di n ap travay pou Jovenel Moïse yo se paske nou pa gen kle Jenèf an fanmi e alye ki te kounye a. Nou bay Jenèf an fanmi e alye on mèt. On mèt ki ka rele nou kounye a pou l di nou, mesye e fè m wè anba Dèlma bloke, fè m wè peyi a bloke. Nou t ap wè rapid, nou t ap rele nou konbatan, nou t ap rele nou militan. Kòm jodi a nou chwazi pou n pa bay moun dirije nou nenpòt jan, fè moun rich sou tèt nou. Ban m ba nou yon ti istwa avan nou ale. Nou konn gen nèg ki fè kay sou do geto yo, gen nèg ki achte machin sou do Babekyou. Ou konn gen nèg ki achte gwo kay sou non Krisla, sou non Ti Lapli. Nan pran pretèks ke yo gen kontwòl Gran Ravin, nan di moun ke yo gen kontwòl Krisla, lè y ap pran gwo kòb sou non Ti Lapli, y ap pran gwo kòb sou non Krisla, y ap pran gwo kòb sou non Ezekyèl, gwo kòb sou non Babekyou. Jodi a, nou met tèt nou ansanm pou moun sa yo pa rich sou tèt nou ankò. Moun sa yo p ap renmen Jenèf an fanmi alye, e ou menm fè tèt, poze tèt ou kesyon. Menm yon nèg ki konn vann zam, ki konn vann bal, li p ap renmen Jenèf an fanmi alye. Bon nou fè lapè, kote ou pral vann zam ou a bal ou yo ankò? Kiyès ki pral achte yo nan men w? Sa vle di nèg sa kounye a p ap janm renmen Babekyou. E sa k fè m vin konnen m se yon moun ki ekstrèmeman frajil e m trè frajil tou. Moun k ap mache yo mache byen. Paske nou pa janm di nou egare, nou pa timoun, e granmoun ki non nou. Gwo dènye kesyon yo di m pou m poze w Babekyou. Lè w pale de manyen youn, manyen tout, e de kisa w vle pale egzakteman? Kisa li vle di? E nenpòt moun ki konnen w ka itilize e de mwayen legal. Mwayen legal la se kisa l ye? Se pran pretèks e Ti Lapli se bandi l ye, n ap voye bandi gran, n ap voye lapolis Gran Ravin dèyè l. E poutan manti se pou nou kapab asasinen Ti Lapli paske l fè pati de Jenèf an fanmi alye. Nou pral pran pretèks se Babekyou e bandi l ye, n ap voye lapolis dèyè Babekyou e poutan manti se pou nou kapab asasinen Babekyou. Le jou on nèg manyen on nèg Jenèf an fanmi e alye, lè sa y ap wè si nou fèb vrèman. Mèsi. E se mwen ki pou remèsye nou. Epi nou konn sa l ye deja.